kòm Ayisyen. Yo mèt trete nou de sa yo vle. Men s on sèl bagay, si la a jodi a n pa pran konsyans, m pa konn ki lè n ap pral pran konsyans ankò. C'est un président américain, c'est un président, mwen di, c'est un président américain, se pa la présidence américaine. E Amerika gen moun ladan l, e Etazini gen moun ladan l. Se domaj ke jodi an, on pati nan lavi nou, li an Amerik. Se domaj ke jodi an, on pati nan fanmi nou Ozetazini. Men jodi an, si n t ap pran desizyon, fòk tout Ayisyen ta koupe pye avèk Lèzetazini. Se domaj. E malgre ke maten an gen de moun ki vekse, yo pral oblije ale nan anbasad amerikèn pou al mande viza. Se domaj. Men nou pa gen pou n ap bese tèt nou kòm Ayisyen. E nou pa gen dwa kite sèt deklarasyon de Donald Trump, oke, travèse nou jiskaske pou nou santi vrèman ke nou imilye kòm pèp. Paske nous sommes un grand peuple. Nous avons fait l'histoire de cette humanité. Nous avons changé le cours des choses. Nou fè istwa imanite a. Nou chanje le cours des choses. Nou chanje done yo. Se nou ki fè l. Se Ayisyen ki fè l. Et nous avons une histoire. Jodi a, m pa kwè ke okenn moun jodi a kapab rete ensansib fas a sèt deklarasyon. Li inakseptab e pa gen moun k ap dakò l. M pral gade pou m wè kisa senatè avèk depite pral fè nan peyi a. Eux qui sont donc les représentants de ce peuple-là. Paske se yo menm ki jwenn manda nan men pèp la pou y al nan paleman an. E Donald Trump jodi an, li imilye pèp ayisyen. Paske jodi a li trete tout Ayisyen de tchou kaka. Ayiti s on tchou kaka. M pral gade kisa depite a senatè pral fè. M pral tande reyaksyon pou m wè kiyès nan sosyete sivil la k pral pale. Kijan yo pral pale tou. Kijan yo pral vire lang yo. Paske gen anpil ladan yo se tchoul blan yo ye, se tchoul Etazini ke yo ye. E jodi a si n te gen yon peyi serye, e si n te gen yon Duvalier nan peyi a, si n te gen yon Vladimir Poutine nan peyi a, si n te gen yon Fidel Castro nan peyi a, e si Jean Jacques Dessalines te la toujou, pèsonèl anbasad amerikèn nan t ap, yo t ap deklare l persona non grata. Si te gen peyi. E jodi a m pral tande, m ta renmen konnen kisa k pral pozisyon di Core Group. Kisa Core Group la pral di kòm ami d'Haïti, les hypocrites. M ta renmen tande kijan l'ambassadeur de France en Haïti, kijan l pral reyaji. Kijan la France pral reyaji, kijan le Canada pral reyaji. Nou konn deja pozisyon Venezuela. Si Chavez te la, nou konn kisa Chavez ta pral di deja. M pral tande Repiblik Dominikèn. Kisa Repiblik Dominikèn pral di sou deklarasyon sa a? C'est une impertinence. Les amis d'Haïti, nou sonje, madam, mesye, 911, 11 septanm, Prezidan Bush kanpe l di, kèlkeswa moun nan, kèlkeswa peyi a, si w pa avè m, ou kont mwen. Epi tout moun te voye nòt wi. Tout anbasadè te pran pozisyon wi. Tout peyi te pran pozisyon wi. Menm si yo te dakò, menm si yo pa t dakò wi. Jodi a se sa l ye wi la a. Se sa l ye wi. Nou pral gade ki peyi k avèk Ayiti. Taiwan, m pral gade pozisyon w. M pral gade pozisyon Taiwan. Kote Ayiti kanpe sou tribin Loni, Nasyonzini, ap defann Taiwan. Kounye a, men yon prezidan ameriken ap manke nou dega. M pral wè sa Taiwan pral fè. Ipokrizi sa fòk li fini e jodi an nou menm kòm pèp ayisyen fòk nou dakò avèk konsyans nou, nou gen pwoblèm lakay nou. E jodi an fòk nou pran sa kòm leson. E se la m pral gade kisa nou pral genyen kòm konsyans. Kisa nou pral genyen kòm konsyans? 12 janvye 2010, nou pran yon tranbleman de tè, 300 mil moun mouri nan peyi a. Men 12 janvye 2018, la deklarasyon de Donald Trump, li se yon lòt tranbleman de tè ki pase sou peyi a. E fwa sa, e pa 300 mil moun ki mouri, se 12 milyon Ayisyen ki imilye. Kiyès ki Donald Trump? Kisa ki Donald Trump la? Kiyès ki Donald Trump? On grenn bagay m konnen, e m ap di sa maten an nan emisyon Maten Deba. Kèlkeswa moun nan ki atake Lafrik avèk Ayiti, w ap peye l kanmenm. Sa m si de sa. Sa m si de sa. On moun ki atake Lafrik, ou atake Ayiti, w ap peye l kanmenm. E qui vivra verra. Sa m si de sa. Men jodi a m panse ke Ayisyen tout kote, fòk nou fyè de tèt nou kòm pèp la. Donk fòk nou pa kite deklarasyon sa a li mete nou ajenou. Sa pa ka mete n ajenou. E men se yon batay pou nou mennen. Men fòk nou dakò tou jodi an, madam, mesye, gon konsyans, gon revèy ki pou fèt. E se yè maten m t ap di l nan emisyon maten. Se kòmsi m te ka di w Donald Trump te tande emisyon yè maten an, epi li reyaji fas a emisyon an. Paske yè maten m t ap pale de sa. Ke nou dakò naje sou fatra, n ap viv avèk fatra, nou marye avèk fatra, yo pran nou pou fatra. Paske nou konpòte nou an fatra. Epi yè apremidi, prezidan ameriken an fè deklarasyon sa kont Ayiti. Men se kisa nou pral fè kounye an? Kisa k pral fèt kounye an? Kisa k pral fèt kounye an? Yo trete w de tou kaka. Yo di w pa anyen. Ou pa anyen menm. Ki repons ki pral bay a sa? Ki repons ki ka bay a sa? Èske gen de moun jodi an nan peyi a, jodi an? Tout moun ta dwe al chire viza yo devan anbasad amerikèn wi. Si gen moun nan peyi a wi. Men se domaj ke yon pati nan lavi nou Etazini. Yon pati nan fanmi nou Etazini. Jodi a fòk nou dakò ke nou pa ka kite moun pran pitye pou nou. Nou pa ka kite moun gen pitye de nou. Louko. Louko bonjou. Bonjou Pè Maten. Son prezidan de la repiblik. Se prezidan Etazini k dil. Li vin yon bagay deta. Premye repons lan se prezidan de la repiblik. Paske li vin yon bagay, son bagay deta. Se klè Pè Maten. Il fo ke, m itilize yon mo fò, il fo ke, m pa ka pase prezidan an lòd. Men atansyon prezidan an reprezante nou tout. Otomatikman se prezidan Etazini k di l, il revient au président de la République d'Haïti pou bay yon repons. Prezidan pa ka kite pèp li a. Yo gentan gon nòt de près wi la. Wi, prezidan pa ka kite pèp li a. Ou wè jodi a, ou wè m toujou pale de premye minis, se le prezidan dirèkteman ki è konsène. Mentnan, epi popilasyon an pral swiv ton prezidan an. Mentnan, alò, paske la popilasyon an pa ka se li menm ki devan ankò. E answit, popilasyon ayisyèn nan ki Ozetazini an e reprezantan gouvèneman ki Ozetazini, la yo ta dwe gon yon ti rankont. Paske se politik li ye. Ou wè sa m vle di w? Se politik. Se politik li ye. Jodi an la, Duvalier ta la nan peyi sa a, ok? Sa nou gen la kòm chaje dafè a, li deja deklare, yo deklare li persona non grata, deja. Bon, ou pa konnen ki, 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 kòman gouvènman ameriken wè deklarasyon prezidan an tou. Ah, pa fè sa non. Kòman, kòman gouvènman ameriken wè deklarasyon Trump la? Kòman, ekoute, Mezon Blanch akyese l. Mezon Blanch akyese l. Okontrè, tout kòmantè yo fè yo, se, se, se kòm sa se aplodi yo aplodi, donk, deklarasyon prezidan Donald Trump la. Men c'est une affaire d'État, c'est une question d'État. E jodi an, se ke nou pwouve, nou pral pwouve l, wi. Gouvènman ameriken pa oblije. Ekoute. Yo dwa di w se deklarasyon misye, misye. Non, ekoute, se le prezidan ameriken. Ok? E la Mezon Blanch kòmante l, yo sanse apiye deklarasyon an. Yo sanse apiye deklarasyon an. Mentnan, c'est une question d'État. Men youn nan gwo chèn televizyon Ozetazini, CNN, yo kritike misye amè. Kritike ou pa, enben, se jisteman, se paske Mezon Blanch akyese li, yo dakò l. Epi laprès amerikèn yo fè sa yo fè avè l la. Donk kounye a nou ekoute, ekoute, nou sòm Kisa w mande prezidan w Nou sòm un État indépendant, Pierre Martin Wi, men kisa w mande prezidan w la? Se le responsab du président. Nou sòm un État indépendant. E nou pa nenpòt ki eta endepandan, ok? Nou sòm la premyè repiblik nwa. E deklarasyon Donald Trump lan sou